Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou te deja wè nan tit lan deja, mwen vin fè yon ti reyaksyon sou koze Sè Jòj Rose, ok? Nou tout konnen ki nan ki sitiyasyon Sè Rose mouri, kote ke gen anpil videyo ki ap lage sou entènèt la ki ap fè nou konnen kòman sè a mouri, se pa rapò de a mari l, de tretman mari l te konn ap ba li ki pa t vrèman yon bon tretman, bagay sa yo. Mwen vin fè yon ti reyaksyon videyo pou m vin bay avi pa m sou tout sa ki ap pase sou rezo sosyo a. Nou tout konnen chanèl sa deja, se yon ti chanèl zen ke li ye. Ok, e konsa tou mwen ka fè reyaksyon, jan m te di an, sou tout sa ki ap pase sou rezo sosyo yo. Avan menm antre nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki like videyo a, mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè, e mèsi avèk ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke ou pa ban mwen yon grenn abòne, e m ap tou di mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo m yo. San pli tande, mwen pral antre tousuit nan videyo a. Rete tande tout videyo a pou w pa pèdi youn nan ti detay ke mwen pral bay la. Jan nou ka wè, gen anpil videyo ki ap sikile sou tout rezo sosyo yo. Kote ke Sè Rose li menm, li ta sanble te nan difikilte nan relasyon li menm ansanm avèk mari li. E li te gen yon bon samariten kote ke li te chwazi eksplike tout sa ki t ap pase l nan relasyon an. Jan l te di deja nan live li an, avan li te mouri, li te di li pa t ka jwenn yon moun de konfyans, pa egzanp, yon fi parèy li pou l te ka eksplike tout sa ki t ap pase nan relasyon an, kòman li t ap viv ansanm avèk mari l. Men Bondye fè ke li te jwenn yon bon samariten kote ke li te ka eksprime li, pou l te eksplike moun sa tout sa ki t ap pase nan relasyon li menm ansanm avèk mari li. Mwen menm, sa mwen panse de tout bagay sa yo? Premyèman, si tout fwa ou ka yon sèvant Bondye, konsa tou ou gen dwa pa yon sèvant Bondye, ok, ou nan relasyon ansanm avèk yon moun, ou santi relasyon an pa ka mache, ou santi moun sa li pa renmen w vrèman, ou santi moun sa ke, ou santi moun sa li menm, li ap mal jere w nan relasyon, premye sa pou fè, se retire kò w nan relasyon, paske menm moun sa li ka koz lanmò w. Ok, si se yon sèvant Bondye ou ye, ou pa ka nan fònikasyon, ou pa ka nan fè adiltè, ok, ou ap kite moun sa epi w ap just rete viv pou kont ou ansanm avèk pitit ou. Sa se premye bagay ke mwen menm mwen wè ke m ta fè si m te nan plas sè Jòj. Mwen pa t ap kite mesye a koz lanmò m. Paske lè moun nan pa renmen w, se itilize l ap itilize w. Sa w genyen, se li menm li vini pou li manje, apre sa pou li mare ti pakèt li pou l al fè wout li. Li pa renmen w vrèman. Li p ap janm ba ou menm tretman ke yon moun ki renmen w lan. Dayè lè moun nan pa renmen w, tout sa, ou te mèt t ap soufri, li menm se dan l l ap griyen, sa pa fè l ni cho ni frèt, sa pa fè l way, paske li pa renmen w, li p ap janm santi ke w ap soufri vrèman. Se ou menm ki ap santi soufrans lan, se ou menm ki ap wè, oh, poukisa m ap soufri epi mari m li menm l ap rejwi. Sa li menm li pa gade l paske li pa renmen w vrèman. Premye bagay pou sè Woj te wè nan relasyon se ke mari l pa t renmen l vrèman. Epi tou, mwen menm pou mwen menm, mari sè Rose la, li pa t yon pastè. Ou pa ka di m ou se yon pastè pou kriminèl konsa. Pou gen kè, pou madanm ou ap soufri nan pwòp zye w, pou w rete, pou w ap gade l, pou w ap imilye moun nan, pou w ap ba l desepsyon. Hein? Ou pa gen kè, ou pa pastè vrèman. E sa fè y ap pale anpil pastè mal deyò a. Gen se vrèman vre. Mwen menm kisa m wè nan bagay sa ki pase a, pastè Jòj li pa t janm yon pastè. Se yon moun ki t ap itilize non Bondye pou l te kapab plen pòch li. Ok? Menm jan gen anpil pastè ki ap di konsa, oh, pote 50 dola, pote 10 dola, bagay sa yo. Moun sa yo se kòb yo yo vin fè. Se pa Bondye lapawòl ki rele, sa k rele lanmou an. Yo pa gen lanmou lakay yo. Alò pou moun gen madanm ni, pwòp madanm ni, pou madanm ni nan yon eta konsa, nan yon sitiyasyon kote ke li fè stroke, pou moun nan prale lopital, pou l pral, pou w ap mennen l lopital, ou pa benyen l, ou pa mete kilòt sou li, ou pa ba li lajan pou l manje, ou pa peye kay pou li, kiyès ou ye? E tandike, lè moun nan li te sou de pye l, lè l te konn al nan konsè, lè l te konn ap fè konsè, ap fè plizyè albòm, ap fè lajan, ou te toujou akonpanye l, ou te toujou kanpe bò kote l, lè sa l te gen de pye l, lè sa l te rele sè Woz, lè sa li te genyen kòmsi lajan nan men l, lè sa w t ap flate l, paske sa w te bezwen an, ou te ka jwenn li. Se sa. Imedyatman li vin fè stroke la, li pa ka ba ou lajan ankò, li pa ka al fè album ankò, li pa ka fè de konsè ankò. Imedyatman li pa kapab, li tonbe sou dèyè l, ou te gentan pa t bezwen l, li te gentan pa t fanm pou ou, pou moun nan fè lanmou, pou fè lanmou ansanm avèk madanm ou, ou di konsa ke fòk li peye w. Ki jan de gason w ye? Ki jan de moun moun sa yo ye? Ki kè yo genyen? Gen de bagay m tande yon pastè ap fè, yon moun ki nan mond lan pap fè l, yon ougan pap fè l. Paske gen ougan ki konn wè gen timoun ki pa ka al lekòl, yo peye lekòl pou yo, gen ougan ki konn ap ede moun. Pou ap itilize madanm ou, non sèlman ou itilize madanm ou, non sèlman ou itilize non Bondye pou ap fè lajan. Kòmsi son moun ou mete la pou fè lajan ba ou, ou nan Amerika ou di ou pap travay, ou di ou pap travay a blan, se pou madanm ou degaje w pou l ba w lajan, se pou madanm ou degaje l pou l ba w lajan pou mete nan pòch ou. Hehe, m pa kache tou sa. Pastè Jòj ou te jwenn ansanm avèk yon bon fanm. Yes, ou te jwenn avèk yon bon fanm. Paske m konnen gen fanm ki t ap vire w, l t ap vire w, l t ap fè w tounen yon toupi, li voye w anlè, l bliye atrap ou. Paske wè jan de gason sa yo, epi tou fòk, fò nou fè atansyon. Wè lè jan de bagay sa yo ap pase sou entènèt la, se pa sèlman tande zen k ap bouyi yo sèlman. Fòk nou pran yon grenn konsèy nan tout sa k ap fèt yo, paske tout sa w wè ki fèt gen yon, se yon egzanp li ye pou moun k ap vini aprè yo. Lè nou ap antre nan yon relasyon ansanm avèk moun, whatever ou te kretyen ou pa t kretyen, mete Bondye okouran. Konnen ki moun w ap chwazi ki pou akonpanye w. Se pa tout moun ou wè ki vin sou wout ou pou di l wi. Gen moun ki vin sou wout ou, fò w aprann di non, fò w rejte moun sa, fò w kite l ale. Paske moun sa gen dwa vini nan lavi w pou l vin mete tèt lavi w tèt anba. Lè l fin brase bil ou, l brase lavi w, l brase bil ou. Apre sa, l kite w a dlo nan je li menm, li vire l al fè wout li, l al pran fanm, yon lòt fanm ki pi bèl, ki pi anfòm, ki pi gwo, epitou li menm li kite w nan soufrans, w ap kriye chak jou, dlo pa ka seche nan je w. Fòk nou aprann fè diferans, fòk nou aprann gade kiyès k ap vini, k ap vini nan vi nou, fòk nou aprann kontwole tout ti bagay, chak grenn pawòl k ap soti nan bouch moun sa ki ap antre nan vi nou an. Paske gen moun, lè l vin nan vi w, ou panse se souri l pral fè w souri cheri, e pa vre! Moun sa se detwi l vin detwi w konplètman, aprè sa pou l vire do l li ale. Imajine ou, menm pitit sè a mesye a pran, menm pitit sè a mesye a pran, li vire do l, li sere timoun yo, li pa bay timoun yo aksè ansanm avèk manman. Imajine w pou se yon manman pou gen tou 4 pitit, pou moun nan nye w ansanm avèk tou lè 4 pitit ou, li fè, li lave sèvo timoun yo pou timoun yo pa konnen, pou timoun yo derespekte fi a. Eh! Kòman w t ap santi w? Se pa lòt bagay ki touye fi a, se endiyasyon wi ki touye fi a. Fi a ap pede panse, l ap pede kòmsi kriye, l gen dwa ap pede kriye, l ap pede panse, li pa gon sikològ, li pa gon moun pou l eksplike sa k ap pase l yo, sa ki rete anndan l yo ap konsantre, ap manje l anndan. Epi l fè yon stwok! Epi stwok li fè a, menm bagay yo toujou ap kontinye, menm maltretman, mesye a toujou ap maltrete fi a, kòmsi tout bagay sa yo vin, kòmsi vin fè yon sèl, epi fi a fè yon stwok, fi a mouri. Men m konnen moun ki di men koulèv la se li k tiye l. Frè Jòj pral plede, kòm li poko janm moute pou l pale, men m konnen si l ta moute sou rezo sosyo yo pou l pale, li pral plede, li pral di se pa li k tiye madanm li. Moun ki di men koulèv la se li k tiye l. Se pa lè w pran yon kouto, ou pran yon frenn, ou frennen yon moun ou tiye l. Ak pawòl nan bouch ou ka tiye yon moun. Alò, pou yon moun fè tout tan sa pou l ap travay, pou yon moun fè tout tan sa pou l ap redi, monte avyon, desann avyon, antre nan tout peyi, al fè konsè, pou moun nan mouri, pou se kèt, hein? Pou se lajan pou 3 timoun yo pou y ap mande pou yo fè antèman manman yo? Kiyès ou ye, frè Jòj? Ki moun ou ye? Ki jan de gason gason sa yo ye? Ki jan de pastè yo ye? Se nou menm wi ki fè yo pa ka idantifye vrè pastè yo. Se nou menm wi ki fè yo pa ka konnen ki moun ki bon ak ki moun ki pa bon yo. Paske lè nou pran vès la nou mete sou nou, nou parèt moun de byen epi anndan nou sal. Pi mal ke chabon anndan nou nwè, anndan kè nou gade, kè nou di pou pwòp madanm nou. Hein? Pou pwòp madanm ou, pou ap fè l sa. E si yon moun ou pa konnen? Videyo a, gade, videyo sa tèlman emosyonèl, sa fè mal. Sa fè mal. Wè, m pa tèlman lage anpil videyo sou bagay sè Jòj la, tèlman sa fè mal. M lage yon sèl videyo kote ke li t ap pale, li ap eksplike jan nèg la t ap trete l mal, jan nèg la t ap fè l pase mizè, bagay sa yo. Depi lè a, m pa pale sou sa ankò. Paske, m di jodi a, m tèlman gen videyo k ap vin jwenn mwen, m di non, jodi a fò m fè yon reyaksyon pou m pale ak pwòp vwa pa m. Petèt videyo sa a rive nan zòrèy pastè Jòj la tande. Menm ke m konnen li pap repanti. Ou wè moun sa yo, e sa fè yo di konsa lè yon moun ap priye, ou gen dwa wè yon moun ap priye la, pa panse l pral nan syèl non, ou gen dwa wè yon moun anndan legliz la, li kouvri avèk vwal, l ap pran pòz mete jup long, mete kostim, bèl kostim. Epi gade, anndan kè moun sa tèlman di, l tèlman nwè. Epi lè w gade w wè ou menm ki te deyò a ki t ap fè tout sa k pa bon. Lè w rive nan syèl la, w ap chèche moun sa tankou epeng ou pa ka wè l la wi. W ap di, kòman entèl fè pa sove? Hein? Moun nan pran yon dra blan l mete sou li epi anndan l sal, pi mal kon chabon. Pou gen kè pou w maltrete madanm ou nan eta sa jiskaske w fè l fè stwok pou l mouri, se ou k tiye l. Paske ke si fi a, lè fi a rele w li ap pale ansanm avè w li di w konsa, doktè a di l konsa, ou pa panse mari w renmen w? Li di wi mari m renmen m. Li di konsa, ou pa panse si mari w te renmen w ou t ap jwenn yon pi bon terapi ke isi a? Kisa pou moun nan te di w ankò? W ap mennen fi a lopital san pantalèt, san benyen. Kiyès ou ye? Ki moun ou ye? Èske w pa gen kè? Pou ta di, e, e, menm si sè Rose te fè m 10 mal, men gon grenn byen l te fè m. M pap ka kite sè Rose mouri nan sitiyasyon sa. Fò m fè yon bagay. Ou pa kite, ou pa fè anyen. Ou fè fi a mal, ou fè fi a mal jiskaske w kite l mouri. Jiskaske fi a rechite ankò de maladi an, li fè yon lòt stroke, li mouri. Li kite 4 timoun. E pa anyen ou pral fè pou timoun yo. Dayè, si w t ap fè yon bagay, ou ta fè l pou sè Rose. Men kiyès nou ye? Lè n ap di nou pastè, nou pastè, alelouya, beni swa Letènèl. Men, nou pa wont? Beni swa Letènèl, sa k ap soti nan bouch nou, nou pa pè pou yon flo nan syèl la pa soti pou l tonbe sou nou, pou l griye nou. Bondye di pa jije, pou moun pa jije w. Mwen m pap jije w, men gen de bagay ki ap pale la sou rezo sosyo yo, se vwa sè Jòj ki kite, ki t ap pale ansanm avèk moun, yon moun li te jwenn, Bondye te voye yon moun sou li, li te fè konfyans, omwen pou l te eksplike kèk bagay ki t ap pase l. Paske yon moun panse ke depresyon pa yon gwo maladi, ou ka fè yon depresyon la, li mennen w anba tè. Yon bagay gen dwa pase, ou pa jwenn moun pou pale l, li tiye w. Mwen menm, se ti reyaksyon sa ke m te vle bay. M te vle fè yon ti pale de sa paske bagay sa fè twòp moun mal, ok? E m swete ou menm k ap gade videyo sa, k ap tande videyo a, gade, tande tout videyo a. Epi tou kite avi pa w nan kòmantè la pou di kisa w panse ou menm. Kisa w panse, ok? Paske sa fè mal, sa fè mal. Epi tou, Sè Rose tou, nou menm ki fanm, pa kite moun, pa kite gason jwe ak pèsonalite nou, pa kite moun maltrete nou, ok? Pa kite moun maltrete nou, konn valè nou. M ap kite nou la videyo a, enjoy li, n ap wè m nan lòt videyo. Bye.